Men zen an! Men zen an! Sa vle di stokaj la ke nou gen la jodi a, nou gen yon stokaj pou 21 jou. Nou gen yon gwo pwoblèm ki rive la kounye a. Enfòmasyon ke m genyen, enpòtatè yo, yo te enpòte 250 mil baril gazolin. Se sa, minis? Wi. Bato a rive ak 250 mil baril gazolin, nou gen kote pou nou pran 198 mil baril. Sa vle di lòt 52 mil baril la, men l ret la sou bato a. E gon bagay yo rele demurrage pèp la. Pou nou konprann sa k demurrage la, sa vle di bato a, se pa depo li ye. Depi w fè bato a vini, ou pa gen kote pou debake l. Chak jou bato a fè ret nan peyi a, ou peye, konbyen kòb ou peye, minis? Anviwon 25 mil dola. 25 mil dola pa jou. E bato a ta sipoze fin debake depi avan yè. Wi. Bato a ap rete jis pou 29. Sa vle di bato a pati pou 10 jou nan peyi a, a 25 mil dola. Miltipliye 25 pa 10, nan konbyen li ye? 250 mil dola. Sa vle di jodi a, se yon bagay ki klè. Si ou kòmande gaz ou, li vini, ou pa ka pran l, minis, m kwè ke popilasyon ap tande w, l ap gade w la, m pa kwè se ou k pral foure, se pa nan kès leta nou pral peye 250 mil dola sa a, sa w panse minis? Bon, moun ki te fè kòmand yo, par le biais de BMPAD, De BMPAD, moun ki te fè kòmand yo, bon, se yo k ap gen pou sipòte li. Se yo k ap gen pou sipòte 250 mil. M ap di tout moun sa. Pa gen peyi sou latè k dirije si tout kategori moun pa la pou respekte lalwa ladan. E se pou sa wòl pa nou, a kèlkeswa nivo moun nan ye, kèlkeswa nivo richès ou, fòtin ou, kèlkeswa nivo de povrete ou, kèlkeswa koulè ou, kèlkeswa klas sosyal ke w apateni, se fè respè ou. Kèlkeswa moun. Sa vle di jodi an, li klè, gon pwoblèm ki pase nan peyi a la, pwoblèm gaz la, mwen menm li boulvèse m kòm prezidan. Paske gen bagay m pa fin konprann. Gen bagay m pa klè ladan l. Se pou sa ke jodi a, mwen mande premye minis lan, pou ke yon komite sa li mete sou pye, paske moun k ap travay nan ULCC yo, se leta k ap peye yo, se lajan pèp la k peye yo. Moun k ap travay nan UCREF yo, se lajan pèp la k peye yo, se leta k peye yo. Moun k ap travay nan enspeksyon jeneral dè finans yo, se lajan pèp la k peye yo. Pèp ayisyen an, menm jan m kanpe la jodi an, se pou mesye sa yo, pou yo vin kanpe, pou vin eksplike pèp la bagay sa. Paske m pa fin konprann li, jis kounye a l pa twò klè nan tèt mwen. Sa vle di, si mwen kòm prezidan m pa fin twò konprann li, sa vle di, pèp ayisyen an, li p ap janm kab byen konprann li. Se ke jan minis komès la sot di l la, lè gon bagay konsa ki rive, fòk gen eklèsisman sou li. Si gen sifaktirasyon, paske nou sonje nan tèt koulèv yo, raple nou. Sa vle di, si gen sifaktirasyon, si gen moun ki pou peye pou sa, se pou moun nan peye pou li. Si gen ou gen ti monnen, ti bagay pèp la pou retounen ba li, ou retounen l. Si pa gen anyen tou, nou zanmi. Se paske antre le secteur privé et le secteur public, pa ka gen batay. Se antann pou nou antann nou. Men pou le bien du pays, men kiyès ki peyi a? Se pèp la. Se moun k ap viv yo. Se vle di si jodi a yon gwoup moun rich nèt, o depan de, o detriman de yon gwoup ki pòv nèt, pa gen okenn kote nou prale. Sa vle di moun sa yo, n ap toujou mete moun sa yo nan kondisyon pou n fè moun sa yo konprann se yon menas ke yo reprezante pou nou. E se pa sa ke yo dwe ye. Pa egzanp, jodi an, gazolin rete sou lanmè a. Èske l nòmal? Li pa nòmal. Men si te gen yon antant ki te jwenn antre Leta e nou menm ki ap enpòte gaz la, sa pa t ap rive. Men pa bliye sa pa ka fè m byen kòm prezidan. Se di se pa 25 mil dola ke w pral peye nan 10 jou fè 250 mil dola a. M pa ta vle w peye l tou. Paske se nan pwofi w l ap soti. Men si w konnen w pa t gen kote pou met 250 mil baril gaz, poukisa w kòmande l? Se di se pou nou rive jwenn yon antant. Paske peyi a bouke. Li bouke nan goumen, Leta ap goumen ak prive, prive ap goumen ak Leta. Poukisa? Se pou nou chak nou respekte limit nou. Ou la pou fè biznis, pou fè pwofi. Sa vle di pwofi vle di kisa? Pwofi vle di lè w respekte lalwa. Pwofi vle di lè pa egzanp yon biznis, tout bagay gen maj yo. M ap gade yon tablo k ap sikile sou rezo sosyo. Ke mwen menm mwen voye l bay premye minis lan. Premye minis lan di m sa sa ye. Kòman pou nou konprann ke BNC, bank leta a, gap to de chanj li a pi gwo pase tout moun? Sa sa vle di? Sa vle di sa, fòk gen desizyon ki pran konsèy dè minis pou mete gap sou to de chanj peyi a, pou tout moun konn jodi a, lè w gen yon lajan w ap chanje, se ann di se 0.25 a 0.50 oubyen 0.75. Mwen pa konnen bank, se biwo de chanj yo ye. Kòman pou yon bank se nan chanj pou w ap fè biznis ou? Sa sa vle di? Li pa fè okenn sans. Alò nou vle sa pou mwen menm pou m dakò l. Si se sa k pou fè pou yon nèg zanmi m, m pa bezwen gen zanmi. Jodi a se pou l klè, e nou gen yon konsèy dè minis mèkredi PM, minis finans lan k la, nan menm rankont sa m mande prese prese pou ki pou fèt avèk Bank Santral la, se pou pwoblèm sa tou poze, pou gon dekrè ki pran, pou ke moun respekte gap nan zafè chanje dola anndan peyi a. Li pa posib. Sa vle di, poukisa se mwen kòm prezidan, se mwen ki oblije rive ap fouye bouch nan sa? Fè respè nou, chak moun. Nou pa kab rete pou nou konprann kòmsi bagay la se sou yon bekàn de gidon ki lage. Non. Non. Ou nan yon peyi w ap travay, fò w konnen ke gon nivo benefis pou fè. Se pa nan sèl dil pou rich. Fò w mete yon nonb dane pou travay pou rive fè lajan w ap fè a. E m kwè ke sa klè pou tout moun. M pa vin pale a ledmi m la, m vin pale a zanmi. Tout moun se moun mwen. Paske m se prezidan tout Ayisyen. Ke w rich, ke w nwa. Ke w sot andeyò, ke w sot lavil, m se prezidan nou tout. Men jodi a, mesye dam, m mande nou, fon frennen. E PM m di w sa. Desizyon k pou pran, e lè desizyon yo pran, on moun ki pa vle respekte yo, prizon fèt pou tout moun. Li fèt pou tout koulè. Tout moun respekte desizyon ke Leta ap gen pou l pran pou ke pèp sa a, pou l rale on van. Mèsi anpil.